Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se Enfo Plis ki antre lakay ou, non pa m se Dalès Seneksan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Ayiti, peyi teyat, kote genyen 9 prezidan ki ale epi genyen plis pase 20 kandida ki deja depoze dokiman yo pou pòs prezidan ak premye minis. Yon lòt kote, Fritz Jean ki li menm ki se konseye KPT a, deja pran elikoptè pou Okap. Nenpòt sa k ta pase Pòtoprens 7 fevriye a, ou p ap jwenn mesye sa a nan vil Pòtoprens. Epi, daprè mèt Eddy Laguerre revele gen yon plent lajistis k ap vini kont administrasyon Trump lan pou bloke desizyon yo pran pou mete 75 peyi sou lis entèdiksyon vwayaj, sa ki vin fè tout aplikasyon sitwayen ki sòti nan peyi sa yo oblije sou poz, daprè Luckson Sainvil. Epi Prezidan Donald Trump efase pòs rasis la apre sèl senatè nwa repibliken Tim Scott ta blame li pou pòs la tou. Nan pòs la, yon videyo ta montre tèt Obama ak madanm li nan yon kò makak. Mezon Blanch fè konnen se yon erè estaf la te fè. Epi toujou nan peyi Etazini, yon granmoun 84 lane kidnape depi 31 janvye 2026 lan. Jis kounya pa gen okenn nouvèl ni demand ranson. FBI ofri jiska 50 000 dola pou nenpòt moun ki ka bay enfòmasyon sou li. Rele nan 911 oubyen 520 351 49 20. Fanmi granmoun nan enkyete anpil, yo mande kidnapè yo, tanpri fè nou konnen èske l vivan. Epi dosye foutbòl eliminatwa koup di mond Ayiti kont Grenad, jèn grenadye yo kòmanse ak yon viktwa pou premyè match yo nan eliminatwa koup di mond ki pral fèt nan peyi Kata nan fen ane 2026 la. Jèn grenadye yo rapòte yon gwo viktwa 5 gòl a 1 sou ekip Grenad la. Yon viktwa ki pèmèt ekip la kenbe tèt klasman gwoup C a pou plis gòl sou ekip Gwatemala a ki li menm bò kote pa l ki te bat ekip Antigua a 2 a 0. N ap raple ekip Ayiti a gen pou l jwe ankò samdi k ap 7 fevriye a kont ekip Antigua a toujou nan lakou Gwatemala. Epi lari Petyonvil te sou gwo tansyon maten vandredi 6 fevriye 2026 lan akoz enfòmasyon k ap kouri sou dat 7 fevriye 2026 sa a, yo pa konnen kisa k ap vini. Anpil moun ta prese fè mache mete lakay yo, yon sitiyasyon ki fè tout sikilasyon an te trè difisil. Epi nan espas anivèsè a, m ap swete bòn fèt a pitit fi m k ap fete yon nouvo prentan. Bòn fèt Shanika Danaëlis Seneksan. Epi n ap swete bòn fèt tou a Ben Désir k ap fete yon nouvo prentan. Bòn fèt Ben Désir. Epi n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete pandan mwa fevriye 2026 la. Epi toujou nan espas salitasyon yo, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm ki sipòte jounal sa a. Yon moun tankou Marie-Lourdes Ociel, Chantal Ociel, Carline Ociel, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Saoul Oxana, Charles Pierre, Aline Duchesne, Naika Cherelus, Kensley epi Ben Désir. Epi jounal sa a ki te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus, Destiny, Victoria Assoul, Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Aroma Kitchen and Bar, Maranatha Guest House, epi pwodiksyon Chè pou Legliz yo. Si w ta bezwen antre nan lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seleksan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.